up, man. Pa gen tèt di bagay so, konn sa m di w la, man. Pa gen bri, tout bagay so. Bòs la annik voye yo sèlman, epi 2, 3 semèn, epi wè machin nan gentan nan men w. Ou wè sa m di w la, lòt semèn nan nou pral gen ti kle nan men w, bagay sa. Travay soudi mason ou di, bòs? Non, frè, travay soudi mason ta pran m sal, frè. Ou pa wè sa k gen nan men w la, man. Piti gade, wè, ban m di w, mete moun sou, frè. Men sa l ye, m pral pale w bagay la jan l ye a, man. Nou gen yon bòs n ap fonksyone avè l, ou wè sa m di w la. Jan m te di w talè a, epi nou gen dil n ap pase, ou wè sa m di w la, n ap antre pran dil, sòti dil, epi kòb la tonbe byen rapid, pa nan bagay ou pral leve a 4 è di maten al nan travay moun, fè sesi, sela, e sela, w ap annik leve a lè w vle, epi yon nèg pase dil la, epi kòb ou tonbe nan men w, frè. Ou konprann, e ou menm ki konn sa w pral fè piti, paske w di m ou pa nan travay, ou pa gen anyen w ap jere, men. Annik di m bagay la, epi m konn sa m ap fè, m rele bòs la, m mete l sou kou, men. Paske nou bezwen moun nan baz la, epi gen anpil bras, gen ledi, gen tout bagay k ap tonbe, frè. Pil ledi, pil bagay, ou konn sa m di w la, men. E ou konn sa w ap fè, baz. Sa w ap ret soufri nan peyi a, paske w di m ou pa gen paran isi a, yon fwa ou vini, nou pyès poko vin travay, frè. Ou konn sa m di w la, baz. Annik vini la, epi lòt semèn nan, ou pral gen gwo limouzin, ou pral gen bèl tèt fanm, kòm ou di, bagay kretyen w ap regle, ou konn sa m di w la. Lòt semèn nan, sa w vle ou pral manyen, ou menm nan inivèsite ou prale, baz. Ou konn sa m di w la, ou menm ki konn sa w ap fè, frè. Di m non, sa w deside, men. Mwen p ap kapab paske mwen pa vin isit pou bagay sa yo. Bagay depi w di m dil se bagay leta pa konnen bagay. Ou ka menm pran prizon pou sa. Pa gen bagay leta ladann baz. Se si w fè erè, leta ap ladann. Depi pa gen erè, bon poukisa mwen pa janm ap byen tire, pa janm gen leta. Mwen p ap ka rete non. Mwen p ap ka rete, se yon bagay mwen t al achte. Mwen p ap ka, Pa gen pwoblèm frè, ou menm ki konnen baz. Si w ap ret soufri oubyen si w ap reyalize sa w. Sèl konsèy mwen te ka ba w, pran Jezi tande. Pran Jezi, paske chemen sa pa bon pou ou. Menm lè w ka wè w gen bèl kay, bèl lajan jodi a, paske demen w kapab regrèt sa. M gentan gen misye deja, pa gen pwoblèm. Bon, kounye a tout bagay ou fin prè la, m gon sipriz m ap fè madanm mwen jodi an la. M pral eseye rele madanm mwen pou m ta fè bezwen mwen la. Alo? Alo, babe? Cheri, kote w ye la? Cheri, se kounye a m sot ap fè sa m te di w m ta pral fè jodi a wi. Gade non cheri, vin jwenn mwen sou plas ki bò wout tren an. Ouff, cheri m apèn ap antre, m fatige, m grangou. Ah, mwen silteplè. Enben ok papi, m ap vini kounye a. Ok cheri, m ap tann ou. Oh freo, sa gen la? Oh freo, sa w te la? Ah, mwen la, m ap gade m wè w pèdi. E kote w te ye la, mwen depi talè a m pa t wè w. Ah, konnen nou t ap fè ti mache sou katye a ou konnen. N ap gade pou n wè, n ap chache konn zòn nan. An menm tan, m te bezwen pou n fè yon ti pale freo. Se vre? Yeah. Ann pale freo. Freo, èske w santi w alèz jan n ap viv la? Kòman? Paske aprè etid klasik ou, nou te vin isit se jis plis pou k al nan inivèsite. Men, jan nou te panse bagay yo t ap ye a, rive nou isit, se pa konsa bagay yo ye ditou. Men a tout sa, ou pa may pou fè tout kalite djòb jis pou ka peye kay, pou nou ka manje, jis ou pa may sa yo. E jan m tande w ap pale, lè lekòl ouvè, ou sanlè pa al nan inivèsite jis pou m ka kontinye avèk etid mwen yo. Franchman, pafwa mwen konn santi m jennen. Men, mwen oblije, mwen oblije paske si nou isit, se pa fòt nou, se sitiyasyon peyi nou ki fè jounen jodi a nou kapab isit pou n nan sitiyasyon nou ye a. E rive nou isit, tout fanmi, tout zanmi, vwazinaj, yo tout panse n ap byen viv. e pou yo ta tande se konsa n ap viv isit. Franchman, m vrèman santi m raz, freo. Kòman sa fè m vin jis la? M panse ke e lakay la m t ap jwenn ou akoz ou pa al travay jodi a. Bon, cheri, rezon an trè senp. Sa fè m pa al lakay la, e m rele w m fè w jwenn mwen la, se paske jodi a papi te vle fè yon sipriz. Oh, se vre bebe? Wi, cheri. Ok. Men, m ta renmen pou w ta fèmen zye pou papi, silteplè. Dakò. Je te donne ce bouquet de fleurs à toi, mon homme d'amour. Toi qui occupes une grande place au plus profond de mon cœur. Je t'aime. Frè m, ban m di w. Ou wè nan lavi, lè w gen objektif, ou konn kote w prale, sa moun ap di de ou pa enpòtan. Yo pa gen enpòtans, ok? Pito jodi a, nan je yo, w ap mal pase. Men pandan w ap mal pase a, w ap travay di tou pou demen, si Dye ve, pou w ka parèt yon gran nan je yo. E nan menm demen an, menm yo menm nan je w t ap mal pase a, k t ap pale w mal la, se menm yo menm ankò ki pral aplodi w. Ou konprann? Ou pa gen pou w santi w jennen, freo. Paske, si nou leve nou jwenn fanmi nou malere, nou pa koupab de sa. Ou pa gen pou w santi w jennen pou sa. Paske nou pa koupab si nou leve nou jwenn fanmi nou malere. Ou dwe sipoze ap travay, ou dwe sipoze ap viv tankou yon chanpyon. Konprann? Toujou avèk espwa epi avèk souri sou lèv ou, malgre lavi a ap ba w lit, ok? E alafen, si lavi a pa ba w sa w espere, ou sipoze travay pou pran nan men lavi a sa w merite. Ou konprann? E chak sa w ap fè, toujou byen reflechi. Paske nan chak chwa ke w fè, toujou konnen gen yon konsekans dèyè. Epi toujou panse ke gen yon Bondye nan syèl la k ap swiv ou, k ap gade tout sa ke n ap fè, ok? Yeah, bro, franchman, mwen santi m byen kounye a, paske chak lè mwen santi m vle dekouraje, ou toujou la pou monte moral mwen. Mèsi anpil, freo. Ou konnen sa se wòl yon pi gran. Men se nou de a k ap viv ansanm, se mwen ki pi gran. Menm bagay ke papa m te ka fè pou nou, mwen sipoze la pou m ap fè l pou ou, freo. Ou pa bezwen enkyete w. M panse ke nou kapab kòmanse konsa, paske lavi a e konsa li ye. Dayè, nan tèt nou, nou gentan gen yon bagay. Nou gentan gen etid klasik la nan tèt nou, sèlman nou rete pou nou al etidye. Sèlman n ap fè jan pou nou travay, aprè sa pou nou jwenn kòb pou nou ka antre nan inivèsite. Pou m ka antre nan inivèsite ou menm pou kontinye avèk etid ou, frè. Yeah. Ok? Mèsi anpil, frè. Dakò, frè. Ok. Cheri, menm jan Bib la di l la, pou mwen se pa san rezon ou te pran dòmi adan pou te fè Èv. E jodi a, mwen vrèman fyè de ou paske ou se mizik kòk mwen. Talè a mwen desann mwen beba devan w, mèsi paske ou leve. Mwen vle pou w toujou la pou mwen. Mwen vle pou w se kote m nan kay mwen. Bon, cheri m pa regrèt pami tout moun ki t ap koutize m te fè chwa de ou. Malgre mwen t ap fè rezistans avè ou menm. E jis depi lè w t ap koutize m nan, m te renmen w tou. Men m pa t tèlman m te moutre w sa pou w pa t konprann m te fasil. Bon cheri, tout bagay sa w di la, m pa kwè se istwa. Paske lè w kwaze moun ke w renmen an, lanmou sa ka konstwi nan yon jou, nan yon minit, menm nan yon segonn. Epitou cheri, mwen pa regrèt menm yon segonn nan vi m dèske se ou m te chwazi pami tout fanm ki egziste. Malgre zanmi yo t ap di m se paske m ap travay ki fè ou avè m. Men m pa t okipe yo de sa, paske jiskaprezan, ou pa montre m sa yo t ap di a se vre. Men cheri, m pa t wè l konsa. Malgre mwen te renmen w se vre, men m te oblije m swiv ou toujou. Epi cheri, ou di w t ap swiv mwen toujou. E si m nan swiv mwen yon lòt fanm devan? Ah babe, an pa pou lòt fanm devan non. Ou pa ka wè m ditou. Epi tou, e pou l te ye pou l te pran m. Ah, sa se si ma chérie. Bonswa. Rele w pou tout bagay, m te gentan ba w tout esplikasyon, adrès, ki kote bagay lan ye. Se sa m jis te bezwen w pou m ka ba w materyèl yo. Ok kòmandan, m pa gen pwoblèm non. Men, poukisa e mwen sèlman ou rele? Paske ou te esplike bagay la nan baz. Poukisa e mwen sèlman ou rele? Non, m jis, ou konnen se, m fè w konfyans menm lè ou konnen bagay sa se yon bagay danje li ye tou. Si ta gon bagay ki pase mal. Se ou k ap viktim, men m fè w konfyans, se sa k fè se ou menm m jis rele pou m ba w materyèl yo pou m ka egzekite travay la. Men ok chèf, kòm nou te gentan pale, pa gen pwoblèm non, e se materyèl yo pote. Jis ban mwen yo paske ou konnen bagay yo nou pa ka tade avè yo. Non. Men, pil bagay lou nèt. Ok. Wè, men. Yeah. E bagay cho non? Wè. Bagay nòmal, wè. Bagay nòmal. Yeah. Plizyè bagay nòmal men. Ebyen ok kòmandan. Jan m di w la menm, ta bon ou fè erè, ou k ap viktim. Ou konnen nou p ap trayi w kòmandan. Tout bagay ap ok. Ebyen.